Vwala, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm. Apre sa, m di wi. Le maten, lè w vini la, la. Enjenyè Claude, nou remake jodi a la w trape w bò lamè a, e sa fè kèk tan depi ke nou konnen e sante a pa t nòmal. Di nou non, kisa prezans ou make bò isi a? Byen, alò, fò ke mwen salye chak grenn jounalis ki prezan la. M ap salye pèp ayisyen an, pandan m tou remèsye yo an pasan, e m ap remèsye chak komite kanal ki genyen nan peyi Dayiti, tankou KPR, Kanal Pi Rèd, tankou KPR nan Nòdwès, tankou KPR nan depatman Latibonit, tankou Kanal Tòbèk. Mwen remèsye tout pou sipò yo pote a Enjenyè Claude, tankou sipò sikolojik yo, ke anpil moun t ap atann se lajan, men se pa lajan, apò sipò sikolojik yo vin rann mwen pi byen. Paske w ap wè se moun sa yo ki konseye m, ki fè ke m te ka di aprè Bondye, nou genyen Claude an vi toujou. Men tankou jan n poze m kesyon an, se vre ke m bò lanmè, kòm nou konnen se moun Fòlibète m ye, tout moun konnen sa. Kay mwen pi ba la, Site Maks, e plaj la Site Maks. Nou konnen medsen yo sanse limite mwen atravè yon seri de travay, yon seri de bagay alò, ke m pa kapab rete kote ki genyen bri, e menm kote ke mwen ap dòmi an fò ke l kapab sonb, e m pa ka rete kote ki fè chalè tou, e konsa tou mwen pa kapab nan yon lye ki friz tou. Sa vle di nou gen anpil pwoblèm kote mwen ye la. Men, kòm nou konnen depi w pre lanmè ou pran bokou de yòd, depi maten m la. Mwen gen yon delegasyon ki vin wè m la, lè yo rele m, m di yo m la. E depi maten m la, mwen ap pran ti yòd mwen, epi tou n ap pran medikaman yo kòmsadwa, paske pwoblèm kè pa gen jwèt, nou pa ka tande gwo bri, nou pa kapab tande pale anpil, e konsa tou nou menm pèsonèlman nou pa ka pale anpil. Alò, nou te konnen ou te malad kouche lopital, men koulye a la nou wè w ankò mye. Di nou non, kòman sa ye? Monchè, jiskaprezan m te kapab di w mwen lopital. Paske chak 3 jou m ale lopital, m al fè tchèkòp o nivo kè mwen, ki trè trè danjere, pwoblèm respirasyon, anlè anlè. Lè bagay sa pran w, ou pa konnen kòman l ye, se prèske bloke. Epi, fò doktè a wè nou, e se yonn nan pi gwo espesyalis o nivo de kè ki gen nan le gran Nò a. Chak 3 jou, m al wè l. Malerèzman, lòtrejou m ale, misye pa la paske l pa gen tan. Sa vle di lendi m ap tounen ankò, sa vle di yo pral wè m la prèske aprè 6 jou. Nou pa konnen ki dega ki ka fèt. Men tou senpleman m pran tout mezi de prekosyon pou m pran medikaman yo jan yo di m nan, malgre ke menm doktè an fè konnen ke Ayiti limite. Se mo sa m te, Ayiti limite. Fò ke mwen kapab aranje m pou m ka fè swit, pou m konnen kòman ke mwen kapab twouve dè espesyalis ki pi modèn, ou konprann, oubyen twouve dè aparèy ki trè syantifik ke nou pa genyen nan peyi an, paske Ayiti di ki limite a, se e pa nan domèn de konpetans, men se nan domèn de aparèy ke yo pa genyen yo Ayiti. N ap wè ke chak fwa m al depanse bokou de lajan, chak fwa nou wè yo mete aparèy tout sa yo sou mwen, se kòb ki depanse. E doktè a pou l eksplike w analiz la, se kòb. Èske w konprann? E medikaman w ap achte chak 3 jou, se kòb. Lakay mwen tounen yon famasi. Se vrèman di, men kanmenm, n ap pran kè. E m kwè ke pèp ayisyen an montre yo ansanm avè m, mwen kontan, dyaspora yo. E menm jan nou montre nou ansanm avè m, m ap di nou mèsi tou. E poukwa m di nou mèsi? Paske reyèlman, kèlkeswa kote m te kapab rive atravè mond lan, fò ke m panse a staff medya an liy ki genyen nan peyi m nan, ki mete m kote m ye la, ke mwen gen pwoblèm kè, mwen m pa konnen kisa mwen m ta pral fè nan ka sa, men m wè pèp ayisyen an mesye, nou menm jounalis yo, nou fè tout sa pou nou fè. Kòman motivasyon an ye bò kote staff k ap sipòte w la e pou kapab fè mizanplas yo pou pèmèt aske ou menm w al pran swen nan lòt peyi? Bon, motivasyon yo, m te kapab di se nou menm ki ap fè l la. Se tout pèp ayisyen an. Si m di nou m konnen kòman motivasyon an ye, mwen ba l manti pou plizyè rezon. paske motivasyon yo se tankou ke yo kapab rete kòm yon sipriz. Enjenyè Claude, ann ale. Sa vle di ke m pa fin konnen tout sa k ap fèt, men m konnen LPH ki gen nimewo telefòn +1 508 510 78 15, +1 508 510 78 15. PDG Elmon Gérilis, se li ki ap fè tout planifikasyon yo. Men nou konnen ke m pa ka pale anpil nan telefòn tou. Sa vle di gen yon seri de bagay ke m pa fin konnen yo, men m konnen ke tout planifikasyon pou ke mwen ale lopital, e LPH ap fè yo, y ap fè ni pou Kiba, ni pou Etazini. Alò sa nou jwenn avan pou ke nou kapab avanse ansanm avèk swen yo, men nan moman yo la nou poko gen yon swen ki stab. Nan nenpòt ki moman, nenpòt bagay ka rive, men nou konnen Bondye fò e l ap fè l, l ap refè l ankò. Se Alò, pou nan moman n ap pale la, ki sentòm ke w santi? Ah, menm pandan m ap pale avè w la, ou gentan santi menm pale m pa ka pale. Ou bliye enjenyè Claude m ap trete l. M pa pè yo. M pa pral lakay yo. Bon, w poko ka jwenn volim sa. Epitou aprè n ap pale, nou toujou anlè anlè. Ou konprann sa m di w lan? Alò, nou gen yon bèl amelyorasyon, m te ka di nou ki fèt tou. Nou te konn ap touse, men sa pa fèt ankò. Dè le menm jou m rive lopital la, 3 jou aprè m pa janm touse ankò. Ou konprann? Pa janm touse ankò, sa vle di m di sa ankò se yon chans e ke Bondye fè nou, men pou o nivo entèn nan, se poko gen amelyorasyon. Bò kote lopital ki pran angajman pou l kapab ba ou swen, ki garanti ke l ba ou? A non, yo di w pa gen garanti, Ayiti limite. M di sa deja, gen pwoblèm aparèy oubyen pou ke yo fè yon seri de ti kòb. Men se, ok. Alò sa m pa dwe di yo, men m ap ba w ti kal. Kè w anfle, san pa sikile. Se pwoblèm sa. Sa vle di gon pati nan kè a ki jwenn san, gon pati ki pa jwenn. Men èske nou konnen sa k fè sa? Paske doktè, paske m gen doktè k ap travay avè mwen a distans. Yo menm yo di ke yo pa ka rete konsa pou yo di men al pran nenpòt medikaman, fò ke yo kapab detekte egzakteman ki kantite de dega ki fèt e kisa ki pwovoke pwoblèm nan. Alò m kwè ke yo voye yon papye ban mwen, yo afiche men tout kantite de analiz, kòman m te kapab di ke yo prevwa, e pa yo prevwa non, yo ap fè pou mwen lòske mwen retwouve yo. Mwen genyen medsen prèske tout kote nan mond lan, chak jou yo di men sa y ap tann, men se si e sèlman si m ka rankontre yo, se sa k fè se demach yo n ap bat pou Bondye fè youn nan yo te kapab pase epi pou n avanse. Aprè, fò m di sa pa rapò a kesyon nan, m ap remèsye tout moun nèt ki rele LPH, ki rele Bòs Elmon Gérilis depi Boston, ki fè don avè l pou mwen menm. Mesye, fò m di nou sa, mwen menm, m se yon nèg ki pa engra, ke lemond wè. Mesye Gérilis di mwen nenpòt sa m bezwen se rele l pou l fè l. Sa vle di kisa? Sa vle di an fonksyon de kòman ke li wè lòt dyaspora yo rele l. Men sa vle di ke se yo tout ki mete tèt yo. Se sa m t ap preche a epi ki ap fèt sou mwen la. M t ap preche linyon. Men linyon m t ap preche a, m pa t janm di l nan bouch san ke m pa fè reyaksyon. Ebyen kounye a se reyaksyon yo k ap fèt sou mwen. Enjenyè Claude te konn ap pale de linyon pou tout Ayisyen. Ke lapolis, ke bsap, ke lame, pou tout fòme yon ansanm pou nou mete peyi a deyò, ebyen kounye a mwen malad ke tout pèp ayisyen an fè l. Men o pwennvi nouriti, kijan, ki tip de rejim ke yo? Woy, rejim nan li depi w pale de li, banm tèt fè mal. Mwen pa manje anyen ki gen sèl. Mwen manje sèlman fèy. Sèlman fèy, san sèl, kawòt, tu vois, e menm pèsi m wè gon moun ki fenk voye ban mwen la, m kapab blende l ansanm avèk kreson, kokoye, se jan de bagay fò m manje. Sa vle di otomatikman m pa jwenn yo, jounen blanch. Kwè depi maten m la, depi maten m la, depi maten m la, m te gen plizyè moun mwen di nou ki vin kote m. E sa vle di ke si kon m rive m pa jwenn li, e dòmi konsa. Oubyen nou pran soup pen tou blan. Lè w pran soup pen tou blan, se pa ti bagay piti non mesye. Bagay la pa gen gou. M p ap ba w manti, li pral fè w krache anpil. E m gen yon seri de medikaman yo ban m pou kè, yon siwo. Depi m fin bwè l, m te ka di w tankou se fi ki gwo vant yo konn wè ap woule atè a. Se konsa li fè m boulvèse m. Sa vle di pa rapò de egzijans e doktè a ba ou yo, yo vin parèt yon ti jan difisil pou ou? Anpil! Anpil bon. Depi w pa manje sèl, se tankou w pa manje. Apre sa, pa rapò a nivo de vitamin yo ban mwen, si m t ap manje sèl, m te ka bwè nenpòt bagay, m kwè ke m t ap gentan bèl ti gason, m t ap gentan gwo nèg. Paske LPH, ok, ban m di pèp ayisyen an, m te ka di yo achte tout bagay. Men kòm tout moun pase pa LPH, se sa k fè m di m remèsye tout moun nèt ki rele Elmo, bòs Elmo Jerilis, ki sipòte m. Dayè, se pa mwen nou sipòte, nou sipòte pèp ayisyen, nou sipòte peyi a. Paske mwen menm, m p ap janm kanpe nan mouvman patriyotik ke m ap batay la. M p ap janm kanpe nan revolisyon agrikòl la. E m te mèt ale nenpòt kote nan mond lan. Depi m fin jwenn gerizon, mennen m lakay mwen pou m fin kontinye travay. E mwen m ap di sa klè, mwen malad paske m dwe malad. Malad se lwa natirèl de lavi, Bondye fè m malad, Bondye pral geri m. M te ka di nou pèp mwen avè m, pèp mwen renmen m menm jan m renmen yo, e m ap toujou kontinye lite, kontinye batay pou transfòmasyon agrikòl la fèt nan chak kote ki gen nan peyi Dayiti. Nou gen yon sèl peyi. Nou pa gen peyi de rezèv. Sa pa vle di swa ou jwenn nenpòt bagay, nenpòt avantaj ayè, epi pou w di n ap kont peyi a. Ou ka konprann gen moun ki malad menm jan avè m k ap voye sipòte peyizan yo. Ebyen, èske mwen menm, kiyès mwen ta va ye lòske m pa ka sipòte yo ekonomikman epi mwen menm pou m pa kapab ba yo sa Bondye ban m kòm entelijans pou m pataje l avèk pèp la? E se sa k fè maten an m te voye yon mesaj bay Siwo avèk Gensly ke inyon sa m wè k ap degaje lakay yo, enèji an, pou yo pa kite pèsòn moun achte yo, pou pa gen divizyon antre yo, pou sa y ap fè bò masak la, bò rivyè a, bò kanal lan, pa kanpe. Paske mesye sa yo nou pral fè tout sa k depan de nou pou nou ankadre yo, pou nou ba yo yon biwo. Ou konnen ke gon biwo n ap travay pou yo. Kot pandan m malad la wi, n ap travay pou biwo a. M kwè nou gon ti bilan de 25 mil goud ayisyen pou nou kapab fè, pou nou lwe kay lan. Sa vle di ke n ap mete nèg yo kòmsi nan yon nivo pou yo kòmanse santi yo ap viv. Ou konprann? Paske se sa gen anpil moun ki pa fè, ki pèmèt ke n ap tonbe nan defayans yo. Mwen menm m pa dakò sa. Mwen pa renmen sa. Mwen vle tèt ansanm nan pou nou kapab fè l tout bon e reyèlman e nou mèt fè m konfyans mesye. Menm sa m di nou ke Ayiti dwe devni dyaman mond lan. Gade pou nou wè. E menm nan leta ki pral gen yo la, w pral wè yo ap ini yo. Paske fòk yo pran mo sa yo kòm modèl, kòm referans pou nou di sètase, an nou kite goumen, an nou kite divizyon, an nou kite lahèn, epi pou nou kapab avanse, pou nou mete peyi a deyò. Alò, e èske pa gen, an ka de prevansyon, èske doktè a pa entèdi w, menm lè ke ou ta trape w nan nòmal ou, pa fè yon seri de travay, pa rapò de travay ou te konn fè yo? Ebyen, se kisa ki genyen? Alò, gen anpil moun k ap rele m, k ap di, Enjenyè Claude, se majik yo ba w, se sesi yo ba w, se sela yo ba w. M pa okipe yo menm. M pa fè tèt mwen, m pa mete tèt mwen nan ilizyon difisil negatif. Doktè yo di nou nwa si blan. Enjenyè Claude ka pa w la gon ti jan egzajere pa rapò a peyi a ki limite. Men pa fè tèt, pa mete tèt ou nan pati negatif la paske kè a ki anfle a, li eksplike m, li di kè a se yon miks, se tankou se yon nèg k ap fè spò, pandan w ap fè spò, ponyèt ou vin gwo. Men otomatikman ke li vin gwo, paske ou t ap fè yon efò anplis. Ebyen doktè a son doktè li di m se yon efò m fè ki sanse depase m, ki vle di depase kè a, kè a vin anfle. Lè li di anfle an sa vle di ke se menm jan w kontrakte mis ou. Kounye a la, li di li pa gen pwoblèm pou anfle a, men l gen pwoblèm pou san k pa ka sikile a. Èske w la? Paske pwoblèm nan se sa. Kounye a li bezwen konnen èske, pa egzanp, nou te kapab di venn yo se tib, èske se venn sa yo ki bloke, ki bouche, ou konprann, ki pèmèt san pa ka sikile. Alò lè nou di san pa sikile, se pa tout san ki ta dwe sikile k pa sikile, yon kantite ladan. E se sa ki pèmèt nou anlè anlè, se sa ki pèmèt ke nou pa ka moute yon macheskalye. Se sa ki pèmèt ankò ke nenpòt ti efò nou fè, se yon pwoblèm. Se sèlman sa. Alò, yon mesaj pou moun ki te gen kè sote yo. Mesaj pou tout moun ki genyen kè sote yo. Enjenyè a toujou malad, alò fò m di nou sa. Men, toujou rete nan lapriyè. Toujou fè Bondye konfyans. Enjenyè a la, Bondye ap ede l ansanm avèk pèp lan pou ke nou genyen yon enjenyè Claude ki vin pi nèf, ki gen plis foug, plis detèminasyon pou nou rekonstwi peyi a. Mèsi. Mèsi bokou.